Sent-Amwand. Sa nou wè k pase la, se yon ensidan ki te pase yè 24 jen nan Fiusa Bávaro. E se yon dominiken ki te gen kòm dabitid bay Ayisyen kalòt, maltrete Ayisyen. Epi finalman, yè, misye bay yon Ayisyen 2 kout kouto. Epi Ayisyen sa, li voye l grav lopital, finalman Ayisyen an mouri. Men, nan menm antouraj lan, te gen yon pakèt lòt Ayisyen ki t ap travay nan yon otèl ki an konstriksyon. Epi se konsa, bagay la yon ti jan genlè sa e trakase lòt Ayisyen yo ki wè sa k ap pase an. Epi yo deside lage dèyè Dominiken an. Men Dominiken an ki antre nan yon kafeteri a pou l sove lavi l. Men malgre sa, tout Ayisyen yo, yo sène misye anwo, yo sène misye anba, yo kòmanse tire wòch, kraze pòt kafeteri a pou yo kapab antre pran Dominiken an. E se sa yo te arive fè vrèman. Donk, e Dominiken an pran pil kout wòch, misye li menm li mouri. Dominiken an tou li menm li mouri avèk tout popilarite sa ki lage, Ayisyen ki lage sou li yo. E se konsa nou resevwa mesaj sa e pa WhatsApp k ap eksplike nou yon moun ki te viv ensidan e yon moun ki te rete tou pre an. Se konsa dominiken, polis, chèf otorite dominiken yo kòmanse fè ravaj nan zòn sa a kote ensidan pase a nan Fiusa. Ni moun ki gen dokiman e ni moun ki pa gen dokiman, yo bwote tout, y ale ansanm avèk yo. Sèl si yo pa t jwenn ou pou yo pa t ale ansanm avè w. Malgre gen anpil moun yo fin kenbe, pa egzanp, e ta sanble lè yo fin enspekte moun sa, yo lage l. Men gen anpil moun yo gentan depòte akoz ensidan ki pase an, yo jwenn moun yo san dokiman. E selon de sa, moun yo te, youn nan moun ki te asiste bagay la, ki rete tou pre a, yo te kenbe an, li di konsa bagay yo pa fasil pou Ayisyen yo ditou. Paske yo pran nèg yo se sadin yo fè ansanm avèk nèg yo, tèlman yo met yo youn sou lòt nan machin y ap bwote yo pou yo al avè yo. E aktyèlman la, tansyon yon ti jan cho nan Fiusa Bávaro. E si ou menm ou gentan pran nouvèl la oubyen ou rete tou pre an, ou kapab kòmante, n ap kontan li kòmantè ou. E se konsa, mwen pral kite nou avèk voice e youn nan moun, moun sa a yo te arive kenbe, youn nan moun yo te arive kenbe ki te asiste e k ap eksplike nou kijan bagay yo te pase. E pa bliye, ekri nou nan nimewo sa si w ta renmen wè videyo ensidan sa yo. Ekri nou nan nimewo sa e pran pasyans pou nou kapab reponn ou. Ann kite w avèk voice sa yo. Yon dominiken ki trete yon ayisyen epi li bay ayisyen an 2 kout kouto li touye l. Ayisyen an te gen yon bwa penti, li pran bwa penti an nan men ayisyen an li pa vle renmèt li. Kounye a la ayisyen an pran pouswit li bay ayisyen an 2 kout kouto li touye ayisyen an. Ok, ayisyen menm mete dèyè l, ayisyen yo touye l. Se lavaj y ap fè nan Fiusa Babalo la. Moun y ap bwote, moun y ap bwote. Ata menm mwen menm m pa t. Ok, se yon ayisyen ak dominiken youn touye lòt. Ou konprann dominiken an touye ayisyen an pou yon bagay li gen nan men l. Apre sa, zen fèt, diskisyon pete, yon pil dezòd ki fèt. Aktyèlman la Babalo se ayisyen y ap ranmase. Ou gen sedola yo pran w, sedola rezidans yo pran w, ou gen paspò ak viza yo pran w. E si w kite bon papye yo p ap ba ou l ankò. Mwen menm k ap pale ansanm avè w la, mwen t ap gade bagay la, pandan m te ap travay yon lòt kote, yo voye videyo a ban m m ap gade videyo a. Aktyèlman la, mwen yo apèn lage m. Yo te pran m tou. M pa t bay sedola m ak rezidans mwen. M pa t bay yo. Lè m rele chèf mwen an, chèf mwen an vini pale, pale, pale. Yo pa lage m. Men moun ki ranmase moun yo, gen polis nasyonal, gen DICLIN. E apre sa, e gen tout chèf ap ranmase moun. Mare Ayisyen, ou anndan lakay ou, kraze pòt lakay ou, pran, yo pran fi, yo pran gason. Depi w bay papye a, ou chire. Se kenbe papye a nan men w, ou pa bay papye a. Se abous y ap fè moun nan. Moun pa konn anyen, yo pran w, antre lakay ou, pran w. Entonse, aktyèlman la, m apèn lage, m rive lakay, m rive lakay mwen. Ayisyen e moun Jakmèl misye, m rekonèt Ayisyen an konn vin de bagay kote m nan pou l manje. Misye se yon pintòl li ye, m rekonèt Ayisyen an. Ok, paske tout moun di l mouri, yo te pran li al ansanm avè l, yo pa wè l, tout moun di l mouri. E non Ayisyen an m bliye wi, talè m ap ba w non Ayisyen an. Se gwo abous y ap fè, gwo abous y ap fè Ayisyen bò isi a. Se pa ti kras abous non frè. Si w gen papye a chèf la mande w li pa bay papye a, ou kenbe l. Ou gen viza yo pran w, ou pa gen viza yo pran w. Ou gen rezidans yo pran w. A tout rezidans la, ke l te bennsi w, ke l pa t bennsi w, yo pran w. Se konsa li ye. Men mwen apèn lage la, frè m, pa t sa m ap pale la, mwen apèn lage. Abous, abous total, kapital. Bagay sa ap pase Fiousa Babalo. Fiousa Babalo. Ki vle di yon moun ki nan zòn Fiousa Babalo, ou te kapab di Provincia Altagracia de Higüey, Belong, Fiousa, La Ceiba, fòk ou pran anpil pwokosyon. Ou pa soti nan lari pou plezi kontan. Paske depi nèg yo jwenn ou, y ap mare w tankou krab yo foure nan machin. Nèg yo mete n nan yon machin, nan yon gwo gwo bis yo, kote moun sou moun. Moun sou moun te ka di ou chita sou yon chèz, sou chèz la kapab ant 4 a 5 moun, moun sou moun, moun kanpe moun pa ka respire. Se yon ti boutèy dlo pou fè yon zanmi m lonje m nan yon tou m ap pase nan figi l. Sou travay sa, anfen. M di Bondye mèsi paske nèg yo lage m, men isi pa kote pou moun rete. Non, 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 se pa konsa. Isi pa kote pou moun rete. Yon moun ki legal, w ap peye, ou fè cédula rezidans ou, w ap peye, w ap peye gobierno nòmalman. E ou pa konn anyen mal nan sa ki pase, yo pa sipoze ap maltrete Ayisyen yo nan fason sa. Ou konprann? Mèsi. Mèsi, ok. Pòte w byen, pase yon bòn jounen, ke Bondye beni w. Kòm chwe non Ayisyen an, m ap di w non Ayisyen. Ayisyen e moun Jakmèl misye. E non misye mwen bliye. Bon, ebyen moun yo se jan nou tande bagay yo. Sa vle di pou jodi an, e 7 e 20, e pou yè 24 e jwen, a jodi a 25 jen 2021, se bagay sa yo ki mete tout e fwi sa Barbado cho, e ki mete Ayisyen yo cho laba, e ki mete yon gwo tansyon antre 2 pèp yo. Zanmi, nou konnen ravèt pa janm gen rezon devan poul. Ou mèt tande pou tande, se nou menm k ap toujou pa gen rezon, se nou menm k ap toujou antò. Donk, mwen voye kondoleyans pou fanmi e mesye sa ki mouri an, fanmi ayisyen sa. E donk, nou oblije kontinye viv e nou oblije kontinye e travay. Men vrèman, kondoleyans pou fanmi sa. Alò, mezanmi, nou menm ki k ap tande nouvèl la, nou tande tout sa k ap pase yo. Nou tande tout sa k ap fèt. Ou menm ki rete nan zòn sa, eseye pran prekosyon. Fè atansyon. E, anba m se Don Love. Ou menm ki ta renmen wè videyo sa, ekri nou. Ekri nou nan nimewo sa k parèt nan ekran. Epi ap gon yon seri de repons otomatik ki vin jwenn ou. Sa repons yo di w fè a, w a va fè l. Antouka, non pa m se Don Love. Mèsi ou menm ki gade videyo sa jiskaske w rive nan fen videyo a. E pa bliye, nan premye kòmantè e videyo a m ap kite yon lyen yon channel ki se Atis Black Ten. Yon fason pou nou kapab al apiye moun sa pou mwen silvouplè. Mèsi anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.